Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, sa depann nan lè ke nap gade videyo an. Jodi a ke mwen vini ak yon nouvo videyo pou nou, kote ke mwen pral fè bannann peze avèk taso. Li vrèman gou, l ap vrèman, vrèman gou. Nou rete branche, sa se vyann nan ke m te netwaye l deja, men m potko epise l paske m pa t vle fè videyo a twò long ki fè m pa montre nou kòman mwen netwaye vyann nan. Men mwen panse tout moun konn netwaye vyann bèf. Vyann bèf pa tèlman twò difisil pou moun pa ka netwaye. E sa k fè mwen pa t netwaye l prezans nou. Kounya ke mwen mete tout epis yo pou m ba li. Ou menm ke gen ti epis ayisyen, ou ka mete l ladan, l ap vrèman, vrèman bon si w mete ti epis ayisyen. Men m potko gen epis ayisyen, m jis mete sa yo ladan nou wè. Tout sa ke m ap itilize, magi, pwav, sinon m mete poud piman dous, nou mete sa e yon epis ki vrèman, li gen tout bagay li ladan, lay, magi, tout, tout bagay li, pwawo, pèsi, ladan. M panse anpil moun konnen epis sa yo, n ap wè kòman ke m ap itilize tout pou vyann mwen. Si nou menm nou pa gen epis sa yo, nou ka toujou itilize pile ti pwawo nou, lay nou. Jan nou konn abitye ti pimentan nou, e piman dous nou, kòm sa yo rele ke pwavon an, nou ka itilize yo, nou byen pile, nou mete nan vyann nou, epi tou l ap vrèman, vrèman, vrèman gou. Ok guys, se la ke m ap mete, m ap kite nou enjoy a ti videyo an. Pa neglije abòne a chanèl la, pataje videyo a pou plis moun ka dekouvri chanèl la. M ap di nou mèsi anpil, anpil, paske nou sipòte m anpil. M di nou mèsi davans. M jis apresye. Rete branche pou nou swiv videyo ansanm avèk mwen. Nou wè kòman ke lè m fin epise l, kijan ke li vin ye, li vrèman bèl lè m fin epise l. Nou rete branche kòman ke m pral fè l. Kounya la, mwen pral mete vyann nan bouyi, mwen pral prepare pikliz lan. M pa tèlman kòmsi fòkis pou m montre nou kijan ke m prepare pikliz lan. M mete pèsi bouyi nan vyann nan. M pa tèlman kòmsi fòkis kijan pou m prepare pikliz la paske m pa vle videyo a vrèman long long. M jis montre nou pati ki vrèman esansyèl pandan nou lakay nou nan moman kowona, moun pa ka soti pou al achte, epi tou gen moun tou ki kòmsi pa ka pou yo pote l lakay li pou li. Ou jis prepare ti afè w lakay ou byen gou, manje an fanmi, ou manje. Kounya ke rete branche pou nou wè kòman ke m pral, tout moun konn kale bannann, pa gen moun, menm ti bebe ki fenk fèt ka konn kale bannann, paske bannann pa difisil a kale osi. Ok guys, rete branche. M prepare pikliz la, nou wè pikliz la, li vrèman, vrèman gou, li gen bon asid, epi li gen bon ti piman ladan, vrèman gou, guys. M mete lwil, m kite chodyè m byen cho, epi tou m mete bannann ladan. Byen byen cho pou mete l. Kòm nou ka wè la, vyann nan yon bò, se yon pati fou l ap bouyi, epi tou, e bannann nan se yon pati l ap bouyi. Sa vle di, l ap pare byen rapid. Byen, byen rapid, manje ap bon. Taso, bannann peze, byen gou. Koupe dwèt. M konseye nou tout al eseye fè l lakay nou pou nou wè kijan l ap gou. Vrèman bon. Epi twòp manje w ap bwè. Ou mèt pa gen ji ou bwè dlo, se satisfè. Ou wè bannann nan gentan fin peze e bouyi kounya la, li fin fri. Sorry, m fin fri l, kounya m ap peze l pou m ba l dezyèm nan. Gen moun ki konn itilize dlo sèl, yo mete ti sèl, ti magi, pou yo, lè y ap peze bannann nan dezyèm pati an. Mwen menm non, m pa itilize yo, m jis mete, m pran yon ti dlo vyann, m mete ladan paske, ooh, bannann sa vrèman gou, ou p ap bezwen pikliz la. Pikliz la deja gou pou tèt li, plis bannann nan vin yon lòt dezyèm gou ankò. Se pa djòlè m ap fè. Eseye fè l jan m fè l la pou wè jan l gou. W ap mande Bondye chak jou w ap fè l, w ap janm fè lòt manje lakay ou ankò. Chak jou w ap mande Bondye pou fè ti taso a bannann peze paske fason sa vrèman gou. Gou, gou, gou. Se koupe dwèt, guys. Ok guys, nou wè kòman ke m gentan prepare, nou wè kijan li byen poste nan asyèt la, li vrèman bèl. M mete ti zonyon, ti pimento, ti, gade, chak lè pou m di piman dous oubyen pwavon, jan yo di l la. Chak lè m fin mete sou li epi tou, waw, m pran yon ti pikliz, yon ti bannann, m ap goute. M pa anvi pote, m pa anvi ba moun ladan. M santi m ta chita, m ouvè de pye m manje tout tèlman l gou. Ok guys, se la ke m ap mete fen a videyo a. M ap di nou pa neglije abòne a chanèl la, m ap pote plis videyo pou nou. There is more video coming out soon. Okay? Thanks for.